Ey, Jezi Kris voye m la maten an. Frè e sè, mete Jezi Kris nan lavi w, pran direksyon Jezi Kris. Jèn gason, jèn fi, sispann fimen bòz. Jezi renmen nou. Sispann bay jèn fanm bigo, jèn gason. Sispann fè fònikasyon, sispann bwè kleren, sispann fimen bòz. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou konte sou nou. Ey, maten an la, Jezi Kris voye m la wi. Pran chemen direksyon Jezi Kris, mete Jezi Kris nan lavi w jèn fanm. Pa kite l twò ta pou ou. Bondye renmen nou tout nan peyi a, nou wè eta peyi a ye. Salut demoiselle. Bonsoir. Bonsoir. Sa w gen yon tris konsa? Men telefòn demwazèl la tande. N ap bondye ankò wi Maxi. Èske w prè pou pran Jezi? Paske jan m wè w chita la, ou chita nan detrès. M wè w chita men nan machwè, men ou gon m santi w gon bagay k ap trakase kè w. Di nou li, n ap jere tout pwoblèm pou w. Nou la, mwen menm frè a avèk lòt frè a, nou la pou n priye pou tout moun, pou n bay moun levanjil la. Men si w pa di nou ka w, kijan n ap fè konnen pou nou priye pou ou, Bondye a rezoud tout pwoblèm pou ou? Paske Jezi se sèl wa ki ka fè ki ka fè tèl mirak nan kè w. Ki pwoblèm ou genyen Jezi Kris pa ka rezoud? Donk, ou byen tonbe sou chemen nan, paske depi w avèk Jezi, depi w gen Jezi nan tout bagay rezoud nèt. Mèt esplike pwoblèm nan, n ap tande w. Amèn. Ok. M t ap viv ansanm avèk manman m. Manman m vin arive mouri. Nan fèm kay kote m te ye a, yo vin mete m deyò ladan l. Lekòl mwen vin pa ka peye. Kounye a la, yo voye m tounen lekòl. Nan kisa m pran la a? Mande m non frè m. Gad yon tenten. Epi n ap eksplike moun pwoblèm. Ki moun ap di m kay? Se sa m ye. Bon, mwen menm pou tèt pa m, m gen pwoblèm kanmenm André. Menm lekòl la m pa ka peye. Lè m di nou sa, kot mesye yo? Oh! Depi maten m poko manje non. Mwen bay moun nan ti levanjil, m panse l ta ban m ti bagay. An Ayiti, deja bon, deja bon, gen liks an Ayiti. Kounya la, moun ta pral rezoud pwoblèm moun. Voum nou tande ma sè. Gade sa m di a. Ou kwè pa twonpe l twonpe? Mezanmi nou fout resi pran gad yon kaka li gen pwoblèm kay li gen pwoblèm kay li gen li gen se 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 lòt bò se sa m pa regle mwen. A men mwen ki te gwòs li. Ti bay nou pran wi. Ebyen fon ti kanpe la non. So paske m gen de twa bagay pou m di w an fon ti kanpe la. Ebyen anfèt cheri so se pa dat mwen ansanm avè w ansanm. Ou pa menm pwouve m ki prèv lanmou non non. So ou ret la fè m mache chak jou chak jou fè m tou sa men m pa janm jwenn prèv lanmou an nan men w. Sa w ap di konsa cheri? Bon ou genlè pa kwè ke m renmen w vrèman. Non. M pa kwè sa paske si w te renmen m vre nou tap fè tout bagay. Menm yon ti bo n poko fè non cheri. Cheri m pa vle w di sa. Bon m di w, ou wè jiskaprezan w ap pale de depi tann dat nou ansanm. Ah baby, pral gen 2 zan, 2 zan wi. Paran nou pa okouran. Ebyen, sa n ap fè, n ap oblije met mwen menm m pap ba w manti, si paran gen e maryaj li pral mande. Mwen menm se yon vodouyizan. Ah cheri, antouka fòk paran n okouran. Di yo de sa w pale la, mwen menm fòk paran m ta okouran. Frè pa m. Bonswa. Anfòm? Wi, anfòm. Ou se la wi. Kòman m ka ede nou? tande. Ok, frè pa m. Se levanjil n ap bay. Depi maten n ap bay levanjil la. Gade, nou fatige, wè nou rive sou ou la. Gade. Èske w aksepte Jezi deja kòm sovè pèsonèl ou? Wi, frè m. Wi, mwen m di w, se pa sèvi m pa ta sèvi l deja. Sa vle di m gen de bagay pou m ranpli. E m pa vle al kòmanse pou m pa fini. E m vle si m ap sèvi Bondye, m ap sèvi l nètalkole. Men sa k fè w pa fè l kounya la? Non, m gen de. Le temps est proche. M konnen wi. Men, nan moman kounya bagay yo ti jan tèlman dwòl. E m pa si ke m al nan Bondye, m konnen ke m p ap ka jwe bòlèt, e m p ap ka gen de fanm. M gen yon seri de bagay ke m gentan konnen ke prensip sa yo fò m respekte yo. Men m ka di w an atandan, e nan ti boul bòlèt mwen m ap pran chans mwen. Mon frè. Ou wè la menm, mwen m gon ti kòb la, men 04 40 m genyen la, m reve yè swa la, e ladan m pral pran chans mwen la, bon, e sa, e sou li m espwa petèt m a manje yon pen. Imajine w gwo solèy cho, n ap bay levanjil pase Bondye fè n gras, li fè n al ban n souf. Non, mwen menm, m pa, ban m di nou. Anba solèy cho! Dayè, m kwè m te ka tou asepte. Jwe bòlèt! Jwe bòlèt pa bon pou ou. M te pale de 04, 04 40. Kisa, m pa konn kisa sa vle di. Èske se yon nimewo, kisa li ye menm? Non, mwen menm, wè la, tankou m ap di w. Wi. Wè, paske m se yon moun tèt mwen jis. E la, ti boul bòlèt mwen, m pran ti chans mwen. Sa vle di, m konn leve la, m pa ka, m pa jwenn anyen pou m manje, m ale m jwe yon boul bòlèt, m fè yon ti kòb. Tankou yè swa la, m gade m wè se anba yon zaboka m kanpe, epi m wè yon zaboka. M di, si e pa Satan, Bon, si sa se pa yon mal, se yon byen. Se yon gras, wi. M di si se pa yon mal, mwen m kanpe anba pye zaboka, gwo zaboka k tonbe sou tèt mwen peyi. M di jodi a la. M di jodi a m pa an dwa pa jwe sou 4 40 pase zaboka tonbe sou tèt mwen. Oh, sa vle di depi w reve, bòs la, koute, koute. Depi w reve zaboka, 04 40. Men, e jan m di w la, mon frè. Non. Ou wè Jezi Kris? Misye pale de li fè yon rèv zaboka k ap tonbe sou tèt li. Wi. Èske ou pa, li pa, ok, li di 04 40. 04 40. Men misye di m konsa, se pandan l chita anba yon pyebwa, li wè yon zaboka k chape tonbe sou tèt li. Ok! Sa, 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 Gras! Se yon gras rèv sa a. Rèv sa a se yon gras, yon delivrans. Bon, m panse se yon gras kanmenm. Men, m ap fin pran chans mwen, m ap jwe ti boul bòlèt la, epi, annapre, m panse m ap avèk nou. Non, m pa ta vle w fè sa. Ban m priye pou ou pito. Pase, sa move, yon bagay peche li ye, jwe bòlèt, plizyè fanm. Mwen menm, lè w gen plizyè nèg, nèg kòmsi ou gen plizyè fanm, bagay sa pa alamòd. Bon. Se aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou. M ka konprann. Li ba ou menm. Paske ou konnen. Konnen dat m ap tann nou la. M konnen m di w deja. Jezi Kris, ou wè Jezi Kris, li te vin mouri sou lakwa pou nou. Ok, ok. O twazyèm jou, il a rive, il a resisite. Ok, m konprann. Bondye renmen w wi frè m. Wi, m konprann. Fò w aksepte Jezi wi. M renmen l tou. Paske e sitiyasyon lavi a ki. Eskize m wi. Wi. Solèy la cho wi. Solèy la cho. Depi maten n ap bay levanjil la. E mouchwa sa, se yon mouchwa vo. Li pa twò bay non. M pa ta renmen w sèvi Non, Jezi Kris ap pwoteje nou, gras. Non, Jezi Kris. Nou pa pè, nou pa pè anyen. Nou pa pè anyen bon nan Jezi. Bondye avè nou, Bondye sou kote nou, li devan nou, li dèyè nou. Li blende nou. Tout kote, li blende nou. Sa vle di mwen menm depi m avè nou, m ap blende tou. W ap blende, w ap blende. Mwen menm ak sa m blende wi mwen. Sèvitè, nou prale wi. Nou prale, ou pa di nan anyen non. Non frè, m p ap ka ba ou l frè pa m. Ou pa aksepte Jezi Kris? Patizan nan Jezi. Bon, mèsi, m swete nou ta ban m yon adrès nou, toutfwa ke m bezwen chèche nou, m a chèche jwenn nou. Si m bezwen. Bondye a sanble anba. Lè m deside kòmsi pou m ansanm avèk nou an, m a chèche jwenn nou, nou ka ban m yon adrès pou m ka chèche. Men, pa bliye rèv ou te di talè a. On zaboka, pa vre? Wi, zaboka, l tonbe sou tèt mwen, epi sa m pa ka pa pran chans mwen. E m toujou, e nan, e m toujou fè vizyon yo toujou, yo toujou bon. Toujou, sa di l ka bay ankò? Non, sa vle di lè m rive zaboka konsa, se yo 4 40 jodi a fò m pran chans mwen, fò m bon ladan jodi a. Men, mon frè! Wi, jodi a, m pa di m ap rich non, men jodi a, zaboka sa m rive a, fò m. Kenbe la. Wi. Men mon frè m. Wi. Kòm ou di, m pa ta renmen l twò ta. Ok. M pa ta renmen l twò ta pou aksepte Jezi Kris. Non, gras a Dye, li p ap twò ta. Li p ap twò ta. E sitiyasyon lavi a fè m pa gentan avè nou. Pa okipe lavi nou pa jwenn Jezi Kris. Mèsi, pastè. Paske ladan nou ka jwenn lavi etènèl. Dakò, pastè. Mèsi. Kèt. Se nèg yo vin ban m levanjil la. Kounya la yo tap fè m fò m ta pèdi bòlèt mwen sa. Ban m wè, fò m al degaje m al jwe bòlèt la paske lè a rive. Oh! Degaje m ale. Lè a rive la m al jwe bòlèt la. Se nèg yo manke fè m rate okazyon an la. Kounya bon si m te fin bay priye pou mwen la epi m deja razè m tap pèdi kòb sa nan bòlèt. M al jwe bòlèt la.